Shalom shalom tout le monde, bienvenue sou chanèl mwen an, pou menm k ap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a guys, m ap di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen yon moun, mèsi. Mèsi a ou menm k ap gad Léa Lapin lontan ki pa janm abòne, se videyo sa ki pral fè w abòne, mwen di w mèsi pou sa. Ou menm tou ki poko gen m sou Instagram, ale la guys sou Instagram mwen ki se Léa Lapin 22, si w poko gen m sou TikTok, ale kouri, sa w ap tann. Ale sou TikTok mwen ki se Léa Lapin 2. Guys, nou ka wè jodi an m tounen back to normal. Yeah! Guys, m ap pral nan peyi m guys. Nan peyi m kote zansèt mwen yo soti, kote peyi m, zantray mwen, san m, tout moun. Yeah guys, ki peyi nou konnen m prale? Guess what? Guess. Mwen prale Izrayèl. Guys, nou konnen m te Dubai, e Dubai mwen la, ale m prale, pou biznis, ok? Nou te vini pou biznis, but nou te konnen nou t ap fè semèn nan, ok? Apre sa, nou di, bon, kote nou ap fè Shabbat? Nou pa gen moun Dubai. Epi, ben, nou vin deside pou n al fè Shabbat Izrayèl, guys. Nou fè 4 jou nan show a, show a fini, jan nou wè a. Show a fini, jodi an la, byen bonè, nou pral pran avyon, li 5 è 30 di maten, nou gen vòl a 9 è, nou pral pran avyon, guys, m pa janm dòmi, nou ka wè figi m, figi m ale, m pa janm dòmi, guys, chak jou, m pa menm gen tan pou m al vizite Dubai menm, paske chak jou, guys, nou antre lakay nou 2 è di maten, 3 è di maten, nan demen ankò nou leve n al nan show a, nou kòmanse show a 8 è di maten, nou fini a 6 è, a 6 è la, ben al lapriyè, apre sa, pou n ale nan meeting, nan reyinyon, guys, reyinyon an fini 1 è, 2 è, 3 è di maten. Annik vin dòmi, demen ankò menm jan. M pa ale kenn kote, guys, dayè, m pa t vin Dubai pou m te vin vizite. Malerezman, m ta byen renmen vin vizite, men se pa le ka. Ok, sa m te vin fè a, gras a Dye, nou fè li. E kounye a nou pral Izrayèl. Guys, m te bezwen mennen nou Izrayèl lontan, men nou vin konnen tout sa k te pase bagay, m pa t menm konnen m t ap vin Izrayèl. M p ap ban nou manti, m pa t menm panse m ta pral, m t ap vin Izrayèl, ok? Kounye a, nou vin rete Dubai la, nou pa vle fè Shabbat la, epi nou di ann al Izrayèl, nou konnen m gen moun Izrayèl, m gen raben mwen an, dat mwen te lakay li lè m te nan konvèsyon an, epi li di nou, vini, vini, vini fè Shabbat. Kounye a n ap pral fè Shabbat Izrayèl, guys. Mwen vle al vizite avè nou. M swete m kapab. Nou konnen kijan bagay yo ye, sa k ap pase lòt bò a. Mwen swete m kapab. Sitou yè te gen yon bagay ki te pase e nou konnen. Swete tout bagay pase byen, guys. An nou priye, ann ale Izrayèl, guys. Ann al wè Izrayèl. M swete m ka mennen nou tout kote. M pa gen tan tou, e sèlman pou Shabbat mwen la, guys. Fò m tounen, fò m al jwenn timoun yo, guys. Timoun yo manke m anpil. Salut mes amours, jan m te di nou an, avan videyo a kòmanse fò m moutre nou. Sa se yon dresser ki soti nan Hairness. Ya, se yon dresser guys ki soti nan Hairness. Ok, m pral monte li la guys pou nou ka wè li. Nou ka toujou tcheke li guys, se yon bèl coiffeuse. Ya, dresser coiffeuse guys. Jan nou ka di an, ok. N ap ouvè l la, rete branche pou nou ka wè guys. Si nou bezwen fè kay nou bèl menm jan ale a lapin guys, fè l. Ya guys. Guys, n ap monte. Men, on timoun mete dòmi. N ap monte bagay la la guys. Hello. Li vin la, hello. Guys, men ni. Hello, TP, good night. Say good night. Non? Men di l di good night, li di m non. Guys, Ben ap travay la, ok? Rete branche. Se konpayi an rele Hairness, ok? Si ou bezwen fè lakay ou bèl menm jan. Guys, m p ap ban nou manti. Talè, talè, guys. Li parèt gwo. Guys, m p ap ban nou manti, li parèt byen gwo. M swete m jwenn kote m mete l. Ti moun mete dòmi. Hi, Tipo a. Yeah, guys. Oh my gosh, many guys. Wow, li gwo. Guys, se www.hairness.com. Men Ben di m konsa pou m move table a. Enben, kote m pral mete l? Nan mitan tèt kay la? Yeah, guys, jan m di nou an, m ap travay avèk konpayi sa ki rele Hairnest. Ok, Hairnest, guys. Guys, ki rele Hairnest, ok? Al pran Si ou bezwen yon bèl kabann pou dòmi, si ou bezwen yon bèl salon pou mete lakay ou, si ou bezwen whatever sa ou bezwen, guys, coffee table, tout sa ou bezwen, guys, lanp pou fè lakay ou bèl, tout sa ou bezwen, ou ka monte sou Ernest, guys, se www.ernest pou nou ka al pran, .com pou nou ka pran mèb pa nou, ok? Guys, se la m pral mete l nan chanm mwen. Ben ap mete l nan chanm nan la, guys, paske m tou fè mete l nan plas kote m ap mete l la. Ok. Bagay ap travay la wi Ben, Ben ap travay. Bagay la prèske fini, guys. A m pa ban nou manti, l pran tan wi, 30 minit yo di. Tout bagay a zewo, guys. Fò fè tout bagay. Si w pa gen pasyans, ou p ap ka fè l. Ok? Fò fè tout bagay pou kont ou. Menm sa yo se Ben ki mete yo, guys. Menm yo menm. M pa ban nou manti. Bòs la ap travay la, guys. Prèske fini. Guys, se prèske fini. Prèske fini. Ben ap travay di, guys. Travay vrèman di. Li pran tan, men ti pa ti pa, n ap rive. Ti pa ti pa, n ap rive. Guys, Ben ap prèske fini la. Sa se dèyè li ap foure li. Guys. Ben ap li, Ben ap mete. Guys, lè w ap gad materyèl yo, ou wè yo djanm, guys. Yo vrèman strong. Li pa vye materyèl bwa bouyi, non. Li pa bwa bouyi, li pa katon bouyi, guys. Li vrèman di, ok? Vrèman bon, guys. Li vrèman djanm. Nan sans sa m t ap di nou. Li vrèman djanm. Li pa yon katon bouyi. Menm jan avèk lòt konpayi yo, guys. Li vrèman, lè w manyen li, ou santi l lou. Wi. Ok, guys. Guys, kounye a Ben fin mete do a, men sa k gen nan do a, guys. Sa se si w ap kwoke li nan mi. Ok. Pou konnen pou timoun pa lage l atè, yo fè l pou safety, guys. Yo mete sa, ou ka kloure l nan mi lan. Ok, sa se bak la. E n ap fin monte l, guys. Sa se drile l ap drile la, guys. Fin byen mete vis yo. Kounye a Ben pral mete pye yo, guys. Pye yo pral mete la, nou wè kòman pye yo fèt. Kat pye. Guys, m pa ban nou manti, li bèl, men li pran tan. Bèl, li pran tan, guys. Guys, se anba men ni, mete, bon, yo ba pye yo byen djanm. E yo mete sa nan mitan pou sipò. Nou wè bèl bagay, guys. Ok, pye, pye, pye. Vrèman djanm. E sa nan mitan pou sipò. Guys, Ben fin ak premye tiwa. Wow! So beautiful! Guys, li bèl. Li vrèman bèl. Li vrèman cute. Ben fin ak premye tiwa, guys. Se konsa. Wow, mwen renmen materyèl sa. Jan l fèt la. Bagay klas. Nou konnen Léa Lapin, depi l pran bagay, se bèl bagay. Guys, anfen. Wow, wow, nou pran tan. Men guys, li vrèman, vrèman bèl. Gade sa, hein. Gade sa, guys. Vrèman bèl. Guys, Si ou itilize Lea 15, w ap gen 15% sou nenpòt sa w al achte. Si w al achte sa, w ap gen 15%. Si w achte yon salon, w ap gen 15%. Si w achte yon tab, w ap gen 15%. Whatever sa w vle a, guys, itilize kòd mwen an ki se Lea 15. Ale sou Hairnest pou nou ka pran bagay pa nou tou. Ni guys, pye l bèl. Mwen renmen jan pye a fèt la, nou konnen. Mwen renmen jan pye a fèt la, guys. Nou konnen Lea Lapè p ap pran move bagay. Ok? Guys, ale, rete branche pou rès videyo a. Monte sou Hairnest pou nou ka pran dresser pa nou tou. Bye! Guys, kounye a nou nan machin vin chèche nou. Paske nou konnen se Uber nou pran, nou pran Uber pou nou ale airport lan la. Sa se nan lari an n ap pase, guys. Peyi an bèl, sèt, li vrèman bèl, yon bèl peyi, men nou konnen se nan vwayaj mwen te ye, se pa abite m t al abite, fò m ta tounen lakay mwen. Ok guys, sa se airport nou prale la, byen bonè nan maten. Guys, airport la tèlman gran, genlè menm moun k ap travay ladan l pa konnen ki bò pou l. Yo voye nou yon kote, yo voye nou yon lòt kote. Chak moun ban nou yon pawòl. Nou wè gwosè airport la? Lè m te vini an, m pa t wè sa. Ou konnen m te annik sòti. Kounye a m prale, kounye a m antre nan airport la. Gwo vre guys, ret branche. Wow, so beautiful. Guys, sa se monte n ap monte nan airport la la, gon dlo ki vrèman bèl k ap koule nan mi an lan, guys. Li vrèman, vrèman bèl. Ou pa ta menm imajine, m pa kwè yon moun ta mete l nan airport, men yo menm yo mete l nan airport. Vwayaje, fò nou achte whisky nan airport la. Men n ap achte whisky pou Shabbat. Ben nan chaje kwa. Ben pa enjoy. Ben yo bay 1 liv pa pasaje. Kounye a, yonn pou mwen, yonn pou Ben. Beer or it's one size? Yeah, only one size, sir. Only one size. Yeah, Can I get a 500 ml. I'm sorry? 500 ml, only one size. Yeah, beautiful. Can I get a 500 ml Heineken? Guys. In silver or you want a regular one? Regular. Nou chita la nan bar. And I'll have a BrewDog. Yon bon bagay. You want BrewDog? Yeah. BrewDog, just wait. I'll M ap pran ti byè, paske m gon gaz. Fò m bwè byè, guys, sinon m pral vomi. Gaz la pral monte tout manje m manje. M prefere bwè l, pete, al pipi, that's it. I did, I put everything out. Nou wè, m kòmanse ap pran gaz yo. Paske m tèlman pa manje, guys. Lè m leve nan otèl la, pran peti dejene, nou konnen, m pa ka manje tout bagay. Gen gran peti dejene, but m pa kapab. E m al fè jounen nan cho a. Lè m tounen, m konn manje nenpòt 11 è, minwi. M al manje nèt, guys. M pa ka tann pou m rive lakay. See you in Israel. Yeah. Avyon nan mache skali. Kache. Kòman fè gen moun ki monte a valiz yo? Yo ale, guys. Ti avyon. Fini. 4 è tan m pral dòmi la, guys. Ok. 32 minutes. Ah, se byen fè. Konbyen? 32 minutes. Ou pa lwen. Hein? 11 heures. Tren an 32 minutes? Non, 11 heures. 32 heures de temps. Wi, wi, ou ta pre. Guys, nou rive. Si tu marches, ça prend 11 heures de temps. Fè guys, vwala m ap dòmi. Tèt mwen fè m mal. Guys, mwen an Israel. Yeah! Nou rive an Izrayèl, se an Izrayèl nou ye la. La, n ap antre nan airport lan, guys, tout foto sa yo n ap wè yo, se foto moun ki otaj yo. Se foto moun yo pran yo, guys. Moun yo te pran, fè yo kidnape yo a, guys, se yo menm, yo mete nan tout antre airport lan. Y ap mande priye pou yo, pou yo lage yo, guys. Se foto sa yo n ap gade la. Se konsa lè w antre Izrayèl, ou jwenn tout foto moun yo. Ok, guys, se Izrayèl. Mwen Izrayèl, nan tè beni an. Mwen la, guys. Mwen lakay mwen, kote zansèt mwen yo soti, kote ras mwen yo soti, guys. Ann ale, nou la. Ok, guys, kounye a m in. M antre nan peyi natal mwen, nan peyi zansèt mwen. M Izrayèl, ok? Nou al dèyè charyo pou nou pran malèt nou. A plus tard. Guys, m anndan, nan peyi m. M rive. M rive Izrayèl. M deyò la. M prale, m pral monte machin nan pou m ale. M pa ka sezi konsa. Mwen wè mall lan, li fè m sonje Izrayèl lè m t abite la. Tout souvni yo retounen nan tèt mwen, m annik wè mall la, guys, wè kote n ap pase a se mall lan. Se lè n ap rive Ashdod kote m te abite a. Ok. Guys, mwen rive. Mwen rive an Izrayèl, guys. Mwen kay, mwen lakay mwen. M santi m lakay mwen, guys. M lakay mwen e m lakay mwen. Ok. Nou la. Nou Ashdod. Ok. Sa, Madame Belamour. Say hi, Madame Belamour. Dans la cuisine de chez là. Esther, ça va? Bisous. Moi, j'ai une Le petit bonhomme, ça va? Aucun rapport avec. Ça, c'est le ram. C'est pas une grosse, une petite. Comparé aux grosses usines, j'ai une toute petite usine. Et comparé à une cuisine, j'ai. J'ai pas compris pourquoi les Rian, ils ont besoin de toi puisqu'ils savent faire de la charcuterie. C'est le jerky. Ils veulent le beef jerky. Yeah, guys, men kote n ap, jan m di nou an, ou sonje m te di nou an Izrayèl, moun mwen yo, chak apatman yo gen yon chanm pou bonm, anti-bonm. Sa vle di si bonm nan tonbe sou apatman an, li p ap kraze. Se la n ap dòmi aswè a, se nan chanm anti-bonm nan, men ti chanm nou. Guys, se chanm ti mesye yo. Paske nou te bezwen, nou pa pran otèl akoz ou konnen se pou Shabbat nou vini sèlman. Apre Shabbat nou prale, e nou pa ta ka fè Shabbat nan otèl. Dayè, pou nou ta fè Shabbat nan otèl, fò otèl la ta tou prè bò isi an. Pou nou ta mache. Nou konn kòman bagay la ye lè Shabbat, epi tou nou. Guys, mwen fini videyo a la, paske m pral kòmanse Shabbat, nou wè timoun yo la. Tout se timoun ki te nan men m wi, men yo gentan fin jèn jan. Oh my gosh, I don't have space, non. Nan men m yo te timoun, kounye a gentan fin jèn jan, gade yo. Sa li menm li te yon ti bebe, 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 bebe. Pi piti ke, lè m vin la, li te gen 3 mwa. Ok, li te pi piti ke ti pou a, men ni. Yeah guys, m fini videyo a la, n ap rete branche paske nou pral sòti, nou pral wè tout sa Léa fè an Izrayèl. Rete branche pou rès videyo a, ok? M ap di nou mèsi paske n te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen, epi kontinye abòne sou chanèl la. Nou p ap regrèt. M ap di nou pa bliye, peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou, bye! Say bye, guys. Say bye.